Leson lavi a. Nan lavi gen bagay ki rive w ki dwe mete w a reflechi. Gen bagay ki rive w osi, si w se kretyen se de men w ta dwe mete anlè tèlman ou ta dwe kontan. Gen bagay se lè l fèk rive w li ta dwe ba w pwoblèm. Si w pran tèt ou w ap wè se pou ou l ap bon. Pa janm kouri dèyè anyen nan lavi. Sa k pou ou a ap tou rete natirèl. Ou dwe viv ak moun ki vle viv avè w. Pa bay moun ki pa vle viv avè w tout tan w pou granmesi. Se pa tout moun ou wè ou te gen nan vi w pou panse nou te fèt pou nou te rete ansanm. Oubyen nou te fèt youn pou lòt. Gen moun ou te gen nan vi w se jis yon leson li te vin aprann ou. Genyen se jis pou te ka konprann gason ou fanm pi byen. Genyen se pou ka konn kòman pou jere moun ou pral genyen an. Genyen se te staj yo te vin fè nan vi w. Se sa k fè li pa nòmal lè yon moun di w li kite w pou w ap plede kriye, pa ka manje, vle touye tèt ou. Se pou w pran fòs e pase etap sa paske ou aprann nan relasyon sa. Si w nan plede rele l, ekri l l ap bloke w paske l ap wè w pa konprann leson an akoz li pa t renmen w vre. Pa devalorize tèt ou ni desann figi w nan achte figi moun ki pa menm konn valè tèt yo, alevwa pou yo ta konn pa w la. Moun ki pou ou an ap rive sou ou e l ap ret nan vi w san w pa oblije ni fòse l ni mande l pou l rete. Pa janm bliye, chak moun ki vin nan vi w se yon travay yo vin fè e yon leson yo vin aprann ou. Ou menm ou gen pou devwa jere tout sa k montre w lanmou yo. Rete avèk sa k vle rete avè w la, epi voye ale tout sa k pa vle rete. Gen yon valè w genyen, menm si yo ta di w lanmou avèg, gen de kote w dwe kale je w. Gen nivo w pa desann poutèt lanmou. Aprann konnen sa w vo. Dèfwa w ap flate yon moun si w pran tèt ou, w ap wè ou nan erè. Gen moun ou frekante se paske w pa konn kiyès ou ye. Bay tèt ou valè pou konn kiyès ki sanble w. Gen bagay k ap tann ou pi devan. Kale je w. Rete soufri pou yon moun ki pa vle w se kòmsi ou sispann viv. Gen moun ou oblije separe avè l pou w ka jwenn moun ki renmen w lan. Pa kouri damou san w pa gade kiyès k ap mennen w lan. Yon moun ki konn sa l vo, li pa kite moun fè l mache. Li konnen sa l reprezante. Li kwè nan valè l. Pa bliye gen moun se zanmi li ka zanmi w. Anyen ankò. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze tousuit.